Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Se aktris pa nou an Dayou. Nou ka wè jan kè m kontan guys. Mwen gen nouvo pwojè mwen ki gen pou soti trè byento. Ki titre Les Aventures de Dayou. Mwen menm avèk staff management mwen, nou travay sou pwojè a deja, nou gen pou nou lage l. Nou gen pou nou ba nou dat la nan yon ti tan ki pa two long. Se poutèt sa mwen vini avèk videyo sa pou m vin anonse nou sa. Mwen konnen ke sa ap vrèman fè nou plezi paske nou gen lontan n ap di m mwen pa travay, mwen pa vle travay, ebyen jodi a mwen pral travay pou nou. Ok mes amours, mwen panse ke n ap akeyi pwojè a e n ap montre m ke travay mwen yo p ap an ven. Paske m konnen ke nou renmen Dayou. E m konnen tou, san nou pa gen Dayou. Ebyen, si nou sipòte m, konsa mwen menm m ap ankouraje pou m pote plis pwojè pou nou e plis lòt videyo pou nou. Mwen konte sou nou, ou menm ki deja abòne avèk chanèl sa. Mwen swete ou ret fokis. E ou menm tou, ki poko fè sa, mwen swete w al fè sa kounya. Konsa ou p ap regrèt. Lè nou lage epizòd yo, ou p ap rate youn. Fanatik Dayou yo, mwen ap travay trè di pou nou. Pou m pa desevwa nou, e nou menm tou mwen konnen nou p ap desevwa m tou. Deja, ale kòmanse pataje link channel Dayou Romeland la guys. Avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Konsa, lè pwojè a lage, pou tout moun ka jwenn li guys. Ou menm, ki se fanatik Dayou, ki renmen m anpil, nou konnen kòman nou ka sipòte m. Se sèl fason sa. Mwen konte sou nou, mwen renmen nou anpil e m ap travay pou nou. Ret veye, ret fokis. Mwen renmen nou anpil. Bye bye tout le monde. Mwah! Bye bye.